Kòman nou ye konpatriyòt mwen yo? Le non Jean Jacques Dessalines, le non Kapwa Lamò, le non Tousen, nan non Boukman, e nan non tout mesyedam Vètyè yo, mwen salye nou. Yon lòt fwa, m ap di nou kòman nou ye. Petèt, nou te kab di ke nou byen. E si nou ta di nou byen, m p ap kwè. M p ap kwè pou sèl rezon paske peyi nou tèt anba nan moman sa m ap pale nou an la. M p ap kwè paske pwoblèm politik la vin pi dejenere chak jou andedan peyi a. M p ap kwè paske reyèlman nou p ap viv. Jan ke chantè reggae a di l, ki se Bob Marley, li di, si gen pwoblèm fò gen solisyon, e si pa gen solisyon, se ke pa gen pwoblèm. Reyèlman, peyi nou gen anpil pwoblèm. E pwoblèm nan anpil. Pwoblèm politik andedan peyi a, li wete dòmi nan je pitit tout pèp la. Ni sa ki deyò e ni sa ki andedan. Se pou rezon sa, lè yon Ayisyen di ke li byen, yon moun ki konn politik peyi a byen, l ap di non, ou pa ka byen. Paske lapè nan tèt la pa egziste e lapè nan vant la pa egziste. Menm moun ki gen ti mwayen pou viv, ebyen, yo te ka manje alèz, ebyen, yo gen yon lapè yo pa genyen ki se lapè nan tèt la. E san lapè nan tèt la, ou p ap ka souri vrèman. San lapè nan tèt la, manje ap nan men w, w ap manje se vre, men w p ap manje avèk kè kontan. Se kòmsi w pa t ap janm manje. San lapè nan tèt la, nou p ap kapab viv jan ke nou ta sipoze viv la. Ebyen, kisa m ap di konsènan politik peyi a? Klas politik sa, jounen jodi a la, li bezwen chanje. E se pa mwen menm sèlman ki pou di l, jan ke anpil lòt sitwayen deja di l, epi ou menm tou ki poko janm di sa, li lè li tan pou di l tou. Ou se pitit mesyedam Vètyè yo, ou gen dwa a la pawòl, ou dwe pale. Pawòl ou gen anpil enpòtans. Pa di ke, a, si m pale, kisa ki enpòtans sa genyen? Ou gen, li gen anpil, anpil enpòtans, eskize m, li gen anpil enpòtans. Kisa m ap di mwen menm? Antanke pitit mesyedam Vètyè yo, m ap pwopoze yon solisyon. Solisyon an pa lòt bagay. Pouvi ke klas politik nou gen jounen jodi a la, se yon klas politik ki pouri, ki santi. Se yon klas politik, se trèt prèske ki ladan. Se yon klas politik ki anti pèp la. Se yon klas politik ke se yon ti gwoup k ap souse ladan. Nou kab di ke se yon klas politik ki gen de fasad. On bò pozitif, on bò negatif. M pral esplike sa ke m vle di pa la. Klas politik ki genyen la jounen jodi a la, se yon klas politik ki konplètman negatif pou pèp ayisyen an. Paske li pa pote anyen bon pou pèp ayisyen an. Se yon klas politik ki koz pèp ayisyen ap soufri jounen jodi a la. Se yon klas politik ki koz pèp la pa ka dòmi jounen jodi a la. Se yon klas politik ki koz pèp la pa kapab jwenn bon jan lekòl nòmalman pou voye pitit yo. Se yon klas politik kote mesyedam yo menm yo prefere ale lè yo malad ale nan lòt peyi pou y al pran swen epi pèp la rete nan sa ke l ye a ap mouri pou laswenyay. Nan bò pozitif la, mesyedam politik yo, yo menm yo souse zo. Mesye dam politik yo mèt sistèm nan ap byen viv, dakò, paske li menm sistèm politik la, li bon pou yo, paske yo menm yo fè lajan, yo gen posiblite lè yo vle, lè yo pito pou yo vwayaje, yo gen posiblite nòmalman pou voye pitit yo lekòl aletranje. Sa vle di nou kapab wè se yon klas politik oubyen se yon sistèm, yon bò li bon pou ti gwoup ki se mèt sistèm nan, yon lòt bò pèp la li menm l ap mouri nan salte. Jan ke mwen menm toujou di l, m pa la pou m preche lahèn. M pa la pou m lonje dwèt sou sa m di sa, se li ki pa bon, se sa k bon. Non, m pa la pou sa. Nou tout se Ayisyen. Ou gen dwa te pran yon move direksyon. Men move direksyon ke ou te pran an, lòske ou vin wè li pa bon, ou sipoze chanje direksyon kounye a la. Ebyen ki sa li ye? Jounen jodi a la m ka di ke sistèm politik nou gen la, klas politik la, li pa bon. Li pouri, li santi. E se li ki bay rezilta ke l bay jounen jodi a la. E pou rezon sa a, nou bezwen chanje l. E pou nou chanje l, jan ke m di l, m pwopoze yon solisyon. Ebyen, nan nouvèl klas politik ki sipoze genyen an, ki sa l dwe ye? Moun ki pral fè pati klas politik sa, se yon seri de moun nou kapab di ke ki dwe gen 3 bagay sa yo nan li menm. Premyèman, moun sa, li bezwen konpetan. Konpetan sa vle di ke li bezwen konnen sa ke l ap fè a byen. Lòske li nan yon pòs pou l konnen wòl li e kòman ke l dwe jere pòs la, kòman ke l dwe fonksyone nòmalman. Dezyèm nan, moun sa ki li sipoze yon moun ki gen men pwòp. E twazyèmman, moun sa bezwen yon bon patriyòt. San 3 bagay sa yo, peyi nou ap rete nan sa ke l ye a. Paske si moun nan pa konpetan, moun nan pa gen men pwòp, e moun nan pa patriyòt, ebyen moun sa p ap ka defann peyi a. Li p ap ka defann peyi a nan anyen. E jounen jodi a, moun ki fè pati politik yon seri peyi, moun ki fè pati politik yo, se de moun ki konpetan. Se pa pou di yon moun kòmsi li leve yon bon maten, epi li grangou la, epi li di bon, fò l antre nan politik la, paske se nan politik la ki gen kòb. Li pral fè kòb. E se sa ki mennen tout koripsyon sa yo nan peyi a. Lòske moun nan konpetan, tande byen, lòske moun nan konpetan, ebyen devan nenpòt ki lòt peyi a, li konnen kisa pou l di e kisa pou l pa di. Li konn kòman pou l defann enterè peyi a. E dezyèmman, lòske moun nan gen men pwòp, ebyen moun sa a li menm ki gen men pwòp la, ki sa ki pral pase? Ebyen li kapab gade moun ke l ap diskite avèk li a, moun ke l ap defann enterè pa l la, enterè peyi Ayiti, ebyen l ap ka defann li. Paske li konnen men l pwòp, moun sa pa gen okenn dosye l. Moun sa pa ka repwoche l de anyen. Dakò? Paske li konnen li pwòp li menm. E twazyèm nan, ki se patriyòt la, m te kapab di avan sa, m te ka di patriyòt, fò moun nan patriyòt. Non. Yon moun kapab byen petèt yon bon patriyòt, men li pa yon moun ki konpetan. Se pou rezon sa m mete patriyòt la jis an twazyèm. Sa pa vle di ke moun sa, li sipoze konpetan, li sipoze gen men pwòp, epi li sipoze patriyòt. Yon patriyòt li menm, li prè pou l foure men l nan dife pou peyi l, pou l defann enterè, pou l defann enterè peyi li. E se sa ke jounen jodi a ke nou pa genyen. Ou ankò, se sa ke nou manke nan peyi, andedan peyi a. M ka di ke klas politik sa a ke nou gen la a, li manke moun ki konpetan reyèlman. Li manke moun ki gen men pwòp reyèlman. Li manke moun ki patriyòt reyèlman. E se rezon sa ki koz n ap soufri jounen jodi a. Se rezon sa ki koz jounen jodi a la, pèp la nan tout sa ke li ye a la. E paske nou pa gen ase moun ki konpetan andedan klas politik la. Nou pa gen moun ki ase pwòp anndan klas politik la. Nou pa gen ase moun ki patriyòt anndan.